M ap di nou yon gwo mèsi dèske nou te chwazi chanèl Black Pierre a. M ap di nou yon gwo mèsi avèk ou menm ki te kite yon like, ou menm ki te kite yon kòmantè. M ap di nou mèsi, m pa konn kòman pou m ta ka di nou mèsi ankò mezanmi. Nou pati nou trè prese, bouk chaje pa kanpe, n ap aprann konnen Martine Moïse, la première dame de la République la, ki kite peyi Dayiti avèk tout pitit li, ki ale Ozetazini, men n ap aprann konnen gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, kòman Martine Moïse li menm li fè gentan kite peyi a? E pa bliye Martine Moïse fòk li te vini, li pa ka pa vini, paske definitivman se li menm ki konn tout afè mari li, mari l pa ta ka antere dèyè li, paske fòk li te ka vin fè fineray mari li ki se prezidan Jovenel Moïse, nèg yo te arive lonje anba bal le 7 jiyè 2021 a inè di maten. Fòk la premyè dam nan li menm li te antre pou l te vin fè fineray mari l. Men pa bliye se pa bon Martine Moïse ko bon mezanmi. Gen anpil moun k ap di èske Martine Moïse se ale l ale nèt, gen anpil èske se li p ap retounen ankò nan peyi Dayiti, men se pa janm vre li retounen kanmenm paske peyi a se peyi Martine Moïse li ye. Mezanmi, peyi a, se peyi Martine Moïse li ye. Bon, menm ke l ta ale, jan n ap fonksyone avèk peyi Dayiti la, nou pa bay moun gou si yon moun ta pati pou l retounen nan peyi Dayiti. Jan nou lonje prezidan Jovenel atè la, pa gen yon moun ki kontan sa nou fè a, pa gen yon moun ditou, ditou, ditou ki apresye de jan nou touye prezidan de la repiblik la. Gen yon gwo nouvèl cho ki fèk tonbe, se sou dosye Reginald Boulos ki nan konplomis touye prezidan Jovenel la. Yo te lage manda dèyè Reginald Boulos, men malerezman, Reginald Boulos li menm sanble yon nèg ki gen 2 milyon. Nou konnen nèg boujwa sa yo, yo gen lajan nan men yo. Kounye a la, sa k rive, Reginald Boulos sanble l bay yon jij yon lajan, blanchi tout dosye Reginald Boulos nèt. Se konsa bagay yo ye, gen anpil detay k ap pale la sou kesyon sa. Men fò m di nou, nou pa bliye, Prezidan Jovenel te vin bay yon dam yon revelasyon mezanmi, li te di, si ke yo gen malè, yo antere l jouk te 23 jiyè 2021 an, li p ap jwenn jistis li. Sanble prezidan Jovenel pale verite vrèman. Menm jan ke ou vivan, ou te serye, se menm jan ou mouri, w ap toujou serye. Pawòl ou ap toujou konsekan. Se konsa prezidan de la repiblik la te di l. Li te di ke Si la premyè dam nan gen malè yo antere l jou vandredi a vre k te 23 jiyè 2021 an, li p ap jwenn solisyon, li p ap jwenn jistis li vre mezanmi. Anben sa sanble se vre. Paske kòman w ta ka konnen se pa yon poul ki mouri a, se yon prezidan de la repiblik ki mouri a. Kòman pou Reginald Boulos te ka bay lajan anba, bay jij la lajan anba pou blanchi dosye l? Kòman ke, kòman sa se fè? Hein? Di m byen kot peyi sa a prale? Di m byen kot solisyon peyi sa a? Kot jistis peyi sa a prale? N ap aprann konnen Reginald Boulos bay yon jij konbyen lajan pou dosye li pa sikile, pou dosye l pa pran lari. Li bay jij la konbyen lajan. Bon, sa sa vle di? E sa sa vle di? On prezidan de la repiblik ki mouri, se pa yon chyen k mouri, mezanmi. N ap aprann konnen ke chèf gouvèneman kolonbyen an, prezidan kolonbyen an, lafanmi nèg bandi sa yo, lafanmi Golyat sa yo, lafanmi Farawon sa yo, ap mete gouvèneman kolonbyen an cho pou lage nèg yo an Ayiti. Dapre enfòmasyon ki tonbe, ni kadav nèg yo, n ap aprann konnen ke yo mande yo lòt bò, nan peyi Kolonbi, fanmi nèg yo. Men m ap poze tèt nou kesyon, mezanmi, Ayisyen ankò. Fòk nou leve kanpe. Paske se pa yon chyen k mouri a. Se yon prezidan de la repiblik ki mouri. Kòman? Yo pa gade nou pou anyen ditou? Nou menm pèp ayisyen. Yo pa gade lavi nou pou anyen ditou. Men kòman ke pou yon gwoup bandi sòti aletranje vin asasine yon prezidan de la repiblik, yon prezidan ki te an fonksyon, kounye a pou la fanmi nèg yo ap mande fòk yo ka delibere nèg sa yo. Kòman? Ou pa konn sa k pase, pèp ayisyen, li lè li tan pou n kale je nou. Li lè li tan pou n konnen, pou n fè tout moun santi, tout lemond santi kiyès nou ye, ki pèp nou ye. Ala bèl bagay lè n a met tèt nou ansanm la, n a ini nou. Se yon gwo pèp nou ye wi. Nou entèlijan, nou ka travay, nou gen anpil bagay nan men nou. Nou ka fè, nou ka aprann. Piko kite kras moun k ap vin ba nou presyon. Paske se pa yon chen k mouri a, se yon prezidan de la repiblik. Ni manda l potko fini. Nèg yo antre yo tiye l nan palè nasyonal, pa menm nan palè nasyonal, lakay prezidan an a inè di maten. En di m non, yo lonje l anba bal. Kounye a, pou nèg yo jwenn mwayen, pou fanmi nèg yo jwenn mwayen, e dapre enfòmasyon nou fè sou nèg sa yo, se sa yo mache fè, se sa y ap mache fè. Touye moun. Ou pa konn sa k pase? Si depi jou sa nou te touye nèg sa yo, nou te boule yo, nou te met dife sou yo, yo pa t ap jwenn mwayen pou yo t ap mande, pou fanmi yo t ap mande pou yo lòt bò. Sa se pèmèt li ye. Nou se yon peyi menm jan avèk tout peyi. Si te Lafrans sa te pase, m pa t ap kwè sa t ap fèt. Etazini sa pa t ap janm fèt. Se paske yo pa gade nou pou peyi. Li lè li tan pou n konprann ki nasyon nou ye. Li lè li tan pou n konnen kote nou kanpe. Paske se pa yon chyen nou gen k mouri a, se yon prezidan de la repiblik ki mouri a. Kòman? Kòman yo gade nou la a? Di m byen kòman yo gade nou? Kòman yo pran nou? Yo pran nou pou fatra anba pye yo. Di m byen. Kòman, kòman? Mezanmi n ap aprann konnen chèf gang e Babekyou. Ha! Misye pran lari a tout pèp li, a tout staff li yo k ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Sa, sa li bon. Ya, m renmen sa. M renmen sa. Paske, paske prezidan Jovenel li menm, li t ap travay tout bon wi. Li t ap travay. E gen yon chante k di pi devan n a konprann pouki. Nou gen pou n konprann pouki, nou menm pèp ayisyen. Nou genyen pou nou konprann pouki. Menm ke se pa nou menm ki fè zak malonèt la. Zak malonèt la kote l soti a, li soti kote gwo boujwa yo, gwo klasman mwayèn yo, gwo minis, gwo senatè, tout nèg sa yo konklin nan lamò prezidan de la repiblik la. Men m rete kwè, nou menm pèp ayisyen, nou gen yon jou n ap konprann pouki. N ap konprann pouki. Paske pa gen anyen k janm bon pou nou. Nou menm pa gen, nou pa gen, nou menm nou se yon pèp, nou pa konn kisa nou vle. Non, nou pa konn kisa nou vle. Nou pa konn kisa nou vle. Ebyen mezanmi, nouvèl la cho nan peyi Dayiti. Se sa prezidan Jovenel te di, li te di, jou k viyè a, si la premyè dam nan ki se Martine Moïse gen dwa antere l, li pap jwenn jistis. Sanble prezidan pap jwenn jistis vre. Prezidan pap jwenn jistis vre. Jan bagay yo ap pati la, nèg kòmanse ap bay kòb, blanchi dosye. Oh, kòman sa, kòman bagay sa ye la menm, di m? Kòman, hein? Kòman nèg kòmanse ap bay kòb pou blanchi dosye? Sa k pase? Sa k pase? Nou menm pèp ayisyen fòk nou kale je nou. Fòk nou kale je nou. Paske prezidan Jovenel li menm se batay li t ap batay pou nou. Li t ap batay an favè de pitit sòrèt yo. Paske Jovenel se yon prezidan pèp li ye. Jovenel se yon prezidan, yon abitan li te ye menm jan ak tout abitan. Li te vle travay pou l te retire nou nan sa nou ye a. Men nou pa t janm konprann Jovenel. Se kounye a n ap konprann Jovenel. Se kounye a n ap konprann kisa Jovenel te vle fè pou nou. Ebyen se la m ap kite nou, m ale, babay, a la pwochèn, n ap wè nan yon lòt videyo.